Legliz Shalom pè kou sourit, èske se eskandal oubyen ensekirite k fè yo pè a? Piske gen anpil pawòl ki t ap pale. Legliz Shalom, pastè Muscadin ap dirije, te pale yo, deside depi 4 oktòb kanpe tout aktivite. Pastè Muscadin gen tout moun sa yo pou l pè ensekirite fèt la. Paske si w ta pran tout moun sa yo dèyè w pou mache sou zantray moun k ap kreye ensekirite a, w t ap rann peyi a yon gwo sèvis. Toutan m ap di w itilize yo pou rann peyi a sèvis, ou pa t janm tande. Te di w voye yo nan metye, se te kesyon jèn lendi, madi, mèkredi, plane, aksyon ra, pa janm ba yo yon tan tou pou y al degaje. M te di w ap rive yon moman w ap mande kote yo jwenn kòb ki fè y ap plede bay nan ofrann nan. E donk, nou pa konn sa pou n pran, sa pou n kite. Men yo di se pou ensekirite, men gen lòt ki di e divòs la, piske madanm nan tounen avèk ansyen nèg li, madanm Ariel la, tounen avèk ansyen mari l, pastè a te nan gwo nostalji, e l gen pitit deyò, etsetera. Medam yo ap fè eskandal, ap mande batistè pou pitit yo. Donk, tout sa se eskandal. Shalom plonje nan eskandal. Donk, yo tou pre kenbe bonnèt ensekirite. Bon, tout legliz ki kanpe la. Bon, la a Shalom ye pou l ap kouri pou ensekirite. E tout legliz ki kanpe. Bon, legliz kanpe nan blòk Fontamara. Legliz Matisan ap fonksyone. Legliz Pòtay Leyogàn ap fonksyone. Epi Shalom la pou l kouri pou ensekirite. Di bagay la jan l ye, pastè. Nou konn tout bagay. Klè kou dlo kòk. Kòm yo vin avèk li, m ap tou rale dosye yo. Enben, yo fè konnen dirijan yo pran desizyon sa a pou pwoteste kont zak kidnaping ki sib sektè pwotestan nan dènye jou sa yo, kote bandi kidnape plizyè pastè, alòske pastè a e machin blende li menm l ap woule, wè l kouri pou kidnaping. Ou konprann? Legliz la ki pa vle di, fòk nou di l jan l ye, m di nou sa. Ap si a pete kounye a, nou pa nan ka nan kache e bay yo. Ou konprann? Gen pitit deyò, madanm menm menm tan gen ansyen nèg, li tounen avè li, mande w divòs, w ap tann tps, tout bagay yo pale. Donk, legliz la ki pa vle, selon sa yo di, espoze fidèl yo, poko gen yon dat pou reprann aktivite yo, daprè yon sous pwòch misyon an. Men nou aprann sa fè anviwon 3 mwa depi pastè Muscadin, li menm li kochte kò l kay blan pou tounen lakay ou siman. Menm sous la fè konnen pastè a twouve l Ozetazini yon fason pou li kapab al fè mizanplas legliz Shalom Tabernacle de Gloire k ap baze koulye la nan Kissimmee.